Li pa jwe okenn kontan. Chak tan m avè w pou l pran nan kont. Mwen renmen w Rano, malgre mwen pa janmen te fè m wè lanmou. Jodi a ki se 15 desanm 2025, jan nou kapab konstate l, albòm Linivè a pare. Aktyèlman, nou akonpanye ansanm avèk atis nou Fameuse Maude, kote n ap patisipe nan vant siyati albòm Linivè. Avan tou Fameuse, di nou kòman ou ye? Bon, nou anfòm, nou eksite, nou strese, men n ap tchenbe. Kisa k pwovoke tout strès sa? Paske m panse jodi a se yon jou viktoriye ke l ye pou ou. Egzakteman, se yon jou viktoriye, men ou konnen atant lan, se sa k fè nou strese. Èske ou kapab di nou konbyen tan sa pran pou kapab prepare albòm sa? Ah, nou gen anpil tan wi. Depi pwojè a la, nou gen anpil tan. Paske m ap chante lontan, lontan. M gen pou mwen anonse konbyen tan karyè lan genyen. E pou reyalize albòm nan, m ka di vrèman kòmansman ane a, mwen di, kòmansman ane an, kòm nou nan desanm kounya, mwen di qu'il pleuve, qu'il tonne, fòk albòm nan fèt. Pran 1 an ap fè, ap fè tchèk, ap prepare, ap jere, alafen nou ateri. Vrèman, se vrèman a felisite. M wè albòm nan gen 15 mizik ladan l. Èske nan tout 15 mizik sa yo, ou pa gen yon prefere pou ou menm? M gen nenpòt, m gen plizyè prefere. Gen vrèman m renmen anpil. Menm si se mizik, tout se mizik mwen, men gen m plis renmen ke lòt. E sa pral depan tou istwa mwen gen ansanm avèk mizik lan. M poko ka revele kiyès ki preferans. E lè ke ou wè ou pote viktwa sa jodi an, kisa sa enspire ou menm? Bon, mwen menm, konsèy mwen, m ap tou bay. Enspirasyon m, se konsèy pou mwen di moun yo, tout sa w renmen e w konnen ki pozitif, fokis. E deja, menm si w wè gen anpil moun k ap dekouraje w, w ap jwenn moun ki pou ankouraje w. Donk, sa ban m plis fòs, sa ban m plis kwayans an swa, sa fè m santi m gen plis pouvwa, sa fè m santi ke, waw, lè m te tou piti, m t ap chante, se sa k t ap vin tann mwen jounen jodi a. Waw! E n poko rive. N ap kontinye. En un mot, nou kapab di atant ou konble pou jodi a? Wi. Pou le moman, wi. Atant mwen konble. Men nou gen lòt bagay toujou paske nou gen konsè le 28, konsè albòm nan 28. Donk n ap tann fanatik yo pou yo kontinye vin konsome albòm nan, antre nan nouvote sa, nan nouvo enèji, nan nouvo son sa yo. E ki mesaj w ap voye pou chak moun ki pral tande albòm nan? Ah, chak moun ki pral tande albòm nan ap jwenn yon mizik pa l. L ap jwenn yon bagay kanmenm pou nanm li, pou lespri l, pou kè l, pou relasyon l, pou pitit li. Wi, l ap jwenn anpil. Ebyen mèsi anpil Fameuse Maude, se vrèman yon plezi e nou apresye travay ou. Mèsi anpil Alove TV ki toujou nan kay la, ki toujou a Fameuse, ki toujou kanpe kif kif e m ap remèsye lòt sponsor ke m genyen tankou Lotomobil, Potorik, Setinfo, 4 Chemen, epi Radyo Televizyon Karayib, nou genyen R3H, nou genyen plizyè lòt zanmi, yo anpil, yo ap fè jalouzi paske m gen pou m soti yon afich pou remèsye tout Test Haiti ki kanpe avèk nou, nou gen ah anpil zanmi wi. Mèsi bokou, nou swete w siksè. Mèsi anpil, mèsi anpil a tout moun ki toujou pataje, like e toujou prè pou tande m tou, chak zanmi ki pote kole pou albòm nan reyisi paske m pa t ap kapab pou kont mwen, m pa t ap kapab pou kont mwen. Mwen mèt li pa jwe okenn kontan. Chak tan m avè w pou l pran.